bonswa, non pa m se Cossy Roosevelt, jounalis sante. Se toujou yon plezi pou m prezante nou sou plato sa emisyon Enfo VIH Sida. N ap raple ke emisyon sa rantre nan kad kanpay E egal E, endetektab egal entransmisib ke Enstiti Panos ap egzekite e ki jwenn sipò finansye PEPFAR ak USAID, yon kanpay k ap fèt, fò n presize l, sou sipèvizyon MSPP PNLS. Pou setyèm edisyon Enfo VIH Sida a, sijè nou se fanm ayisyèn fas ak epidemi VIH Sida. E pou nou rive fè sa, envite nou jodi a se madam Augustin Novia avèk nou pral pale de sijè a. N ap kite l prezante tèt li. E bonswa Cossy, se yon plezi pou mwen sou panèl la avè nou e mwen salye tout telespektatè e telespektatris k ap swiv emisyon sa a. M panse se yon trè bòn inisyativ e m felisite nou paske mwen panse ke peyi an bezwen dè enfòmasyon sou kesyon VIH, sitou sou lè jèn. E nou antan ke prezidant Refuge des Femmes, e ki se yon òganizasyon k ap travay avèk lè fanm lè pli vilnerab, pa egzanp lè fanm LBT ki se lesbyèn, biseksyèl e trans. Nou travay avèk lè fanm PS, lè pwofesyonèl de sèks e sitou lè fanm viktim de vyolans. Nou panse ke se si vrèman nou vle konbat VIH lan, li enpòtan pou nou touche gwoup de fanm sa yo ki le pli souvan plis anklen a atrape VIH la vu nivo vilnerabilite yo e autres. Jisteman, nou pral pale de sa. Nou konnen ke Ayiti, sa fè lontan depi y ap goumen kont VIH sida. Jounen jodi a la, ki jan sitiyasyon prezante l an tèm de estatistik? Bon, done yo pa vrèman ajou, nou kapab di. Men daprè dènye done nou genyen, nou konnen ke nou gen apeprè 160 mil moun ki enfekte nan peyi an. Men nan 160 mil moun sa yo, e genyen la pi majorite ladan yo se de fanm. E se pa etonan, paske nou konnen ke vu vilnerabilite medam yo, e yo trè depandant, gen medam yo pa gen kapasite pou yo negosye seksyalite yo. So sa ka vin pèmèt ke si moun nan antanke mère de famille li nan yon sitiyasyon difisil e moun k ap ede l la se yon moun ki VIH pozitif, li p ap ka gen kapasite pou l al di moun nan fòk moun nan itilize prezèvatif, oubyen pafwa tou moun nan gen dwa nan yon djòb epi li pa kapab, kòmsi patwon an gen dwa di si pou l ba l yon pwomosyon oubyen yon avantaj, men kondisyon, moun nan bezwen djòb la li pa gen chwa. So sa se de, se vrèman de kondisyon ki koz ke medam nou yo trè trè vilnerab fas a VIH lan. Men nou konnen tou nan 2 pousan popilasyon an ki gen VIH lan, 1 tyè ladan yo se de fanm. Ce qui veut dire ke m panse ke travay nou gen pou nou fè a, fò nou vrèman plis sible sektè fanm nan. E men sitou gon lòt sektè ankò ke nou, ki vrèman trè touche pa VIH, se sektè LGBT an. Ke nou konnen paske vu konpòteman a risk ke yo toujou genyen, men menm la ankò, pami les LGBT nou genyen des femmes. E menm pami les femmes LBT ki se lesbyèn, biseksyèl, trans, se vre medam lesbyèn yo pa trè pouse vè VIH, men le pwoblèm ki genyen an, gason yo itilize medam sa yo lè y ap fè trisòm, lè y ap fè dè deboch seksyèl, paske yo toujou pran plezi pou yo konnen ke yo nan relasyon avèk dè fanm ki lesbyèn, paske medam sa yo, nan tèt mesye yo, yo gen dwa genyen kòmsi yon lòt sansasyon ke yo pote nan relasyon. Sa vle di ke m panse ke nan tout sans, e sitou, epi anplis le pwoblèm ke nou genyen antan ke, alò, nan kominote LGBT a pou medam yo, medam yo pa afime yo. W ap plis jwenn yon gason ki gay, ki omoseksyèl, di w li menm li omoseksyèl, li afiche l, kòmsi li gen dwa kreye dè òganizasyon pou l chèche sipò, men m pa kwè nou genyen de òganizasyon lesbyèn an Ayiti. Sa vle di ke m panse ke travay nou pou medam yo, li vrèman enpòtan. Sansibilizasyon an tou, li dwe fèt plis, e gen de mesaj ki sipoze espesifik ak a sektè fanm nan, ki pou pèmèt medam yo konprann antanke fanm, men reyalite VIH lan, menm si ou gen yon difikilte, men li enpòtan pou konnen fòk ou aprann negosye seksyalite w, kèlkeswa nivo vilnerabilite w. An nou wè si n te ka konprann reyalite aktyèl lan. Pa egzanp, nou sonje, o debi de epidemi VIH sida ann Ayiti, ekwasyon te 2 gason pou yon fanm, aprè l vin envèse, li vin 2 fanm pou yon gason. Jounen jodi an, kòman ekwasyon ye? Èske li 3 fanm pou yon gason? Bon, jodi an nou tèlman pa gen de done presi, men paske sa sèlman ke ki si, se ke nou konnen nan anviwon 2 pousan moun ki enfekte nan popilasyon an, nou genyen 1 tyè ladan yo ki se de fanm. Sa vle di ke, E se èske kounye a nou toujou a 160 000 la, oubyen èske gen de nouvo enfekte, ce qui est sûr ke nou gen de nouvo enfekte, men vu ke kòmsi pandan ces derniers temps avèk tout pwoblèm e politik e ot ki gen nan peyi a, gen de done ki pa ajou, men nou jis rete avèk kantite 160 000 pèsòn e un tiers se des femmes. Men nou panse ke avèk ONUSIDA ki ap fè yon travay serye, avèk e Fon Mondyal tou atravè e sibvansyon ke l ap bay pou kesyon VIH, m panse ke nou ka gen de done ki pli presi avèk le temps qui court. Men pou le moman, se de done ase vag ke nou genyen, men ke n ap travay sou yo. Madam Augustin, òganizasyon Refuge des Femmes d'Haïti w ap dirije a, kisa ke l ap fè aktyèlman la pou ke l kapab limite nouvèl enfeksyon lakay fanm yo? Alò, nòmalman nan Refuge, kòm mwen te di w depi tou debi, priyorite nou se lit kont VIH. E nou konnen tou, lè w ap fè lit kont VIH, gen des actions concrètes ki pou fèt. Paske nou menm nou pa kwè nan kesyon tann moun nan enfekte pou al ba l medikaman, nou plis priyorize prevansyon. E pou nou fè prevansyon an, sa ke nou fè ase souvan, se deja fè des sensibilisations e chez les jeunes. Nou fè regilyèman atravè des écoles nan plizyè depatman, e nou fè des formations sou prevansyon pou VIH, pa egzanp, e nou konn fè tou avèk les leaders d'organisation de femmes, nou konn envite yo vin pran des formations pou fòme yo antanke fòmatris, pou yo menm nan òganizasyon pa yo, kèlkeswa kote yo ye a, pou yo toujou kontinye fè sansibilizasyon sou VIH. Nou, avèk sipò UNFPA, distribiye omwen 40 a 50 kès de prezèvatif pa ane. Se pa bwat, se de kès de prezèvatif avèk lèzòganizasyon, lè gen fèt chanpèt, etsetera. Nou asire nou ke nou gen de ekip ki non sèlman ap eksplike moun yo kòman nou ka atrape VIH la, kòman pou nou pwoteje tèt nou, e nou menm fè de similasyon pou montre yo kòman yo kapab mete prezèvatif la, ke w se fi, ke w se gason. E avèk kesyon ensekirite a ke nou gen nan peyi an, nou toujou di medam yo ke li enpòtan pou toujou gen prezèvatif nan valiz ou, paske gen de sitiyasyon ke w rive, ou kapab eseye negosye avèk yon moun ki vle vyole w oubyen ki vle fè w yon mechanste kèlkonk, men lò si w pa gen prezèvatif lan, ou p ap ka pwopoze moun nan pou l al achte l. Paske sur le coup, moun nan pa genyen l, sa k nan tèt li a se vyole w, men ou menm, lesansyèl se prezante l prezèvatif la e eksplike l enpòtans pou l itilize l, paske lè sa l ap pwoteje ni ou menm ni moun nan. E anplis sa tou, aprè fòmasyon, nou menm nan kote pa nou, nou asire nou ke non sèlman moun yo sansibilize sur kesyon VIH lan, men tou yo konn dwa yo antanke pèsòn. Kòmsi antanke fanm, ou konnen men ki kondisyon, men kòman bagay yo ye, lè w nan tèl sikonstans, men kòman w ka negosye. E nou yo konn, nou ap ede yo tou pou yo eseye otonòm le plis ke posib. Alò nan nivo ke nou kapab atravè de pwojè avèk sipò ONU Femmes, nou genyen ki toujou sipòte Refuge des Femmes d'ailleurs, nou gen le PNUD, nou gen UNICEF, nou genyen ONU SIDA nan plizyè aktivite ki toujou la avè nou, e nou gen FOSREF, ki est notre partenaire privilégié, ki toujou travay avè nou nan kesyon VIH. Nou toujou gen de seyans de depistaj ke nou fè regilyèman tou pou de jèn nan plizyè komin, nan plizyè depatman, e de konsè avèk plizyè lòt òganizasyon. Paske non sèlman mwen se prezidant Refuge, men mwen nou gen yon federasyon ki gen 320 òganizasyon de fanm ladan l, ke nou asire nou ke omwen la majorite ladan yo sansibilize sou kesyon VIH lan, e nou asire yo ke yo konnen tout anje ke sa reprezante, e yo menm tou pou yo pèmèt moun ki nan lokalite yo, nan zòn kote y ap evolye a, konprann kòman pou yo pwoteje tèt yo kont VIH la. Men èske nou toujou itilize kòm estrateji de lit kont VIH sida nan mitan fanm yo, kapòt fanm nan, sa yo rele prezèvatif feminen an? Èske nan ka ou t ap pale talè a de kesyon vyòl, risk de vyòl, èske nou pa itilize prezèvatif feminen an? Li pa sou mache ankò? Non, non, nou pa vrèman gen aksè avè l. Paske, bon, m pa konn si se paske diferan òganizasyon k ap travay nan kesyon VIH yo privilejye kominote LGBT a, men se plis prezèvatif maskilen ke nou jwenn. Men, malgre sa, nou pèmèt ke medam yo, paske kounye a, avèk sansibilizasyon, medam yo vin gon espri ase ouvè. O debi, m sonje nou te gon yon sansibilizasyon nou t ap fè Bèlans. Lè nou rive nan vil lan, n ap pale moun yo de prezèvatif, n ap pale yo de VIH, epi lè nou met prezèvatif la deyò, tout moun on ti jan twouve se bizar. Kòmsi, o, pou m ap pran prezèvatif, kòman m ap fè antre lakay mwen avè yo? Se bizar, kòmsi pou moun ap wè m gen prezèvatif nan men m, sitou antanke fanm, yo pral di m kòmsi de mo plito deplase. Nou konn kòman reyalite peyi an ye, nou konnen mantalite ayisyen parèy nou. So, nou te eseye eksplike yo enpòtans lan. E malerezman, nan tès ke nou t ap fè, paske apre chak sansibilizasyon de mas, nou toujou fè de seyans de depistaj, nou te jwenn omwen 5 oubyen 6 ladan yo ki te pozitif. E E nou te eseye eksplike yo tou enpòtans ke malgre ou pozitif, kounye a se plis k enpòtan pou toujou genyen prezèvatif, pou toujou itilize prezèvatif. E tou nou fè de sansibilizasyon sou kesyon tretman ke moun yo gen pou yo pran yo. Paske kounye a, moun yo vin konprann ke gen VIH sida se pa la fin du monde. Paske se yon maladi menm jan ak tout maladi. Okontrè, li mye ke kansè. Paske yon moun ki gen VIH kounye a, ou ka marye avèk yon moun ki pa gen VIH, ou ka fè pitit avèk yon moun ki pa gen VIH, e ou pa gen okenn risk pou pran VIH la. Yon fanm ki ansent kounye a gen de tretman ki ase enteresan ke moun nan gen dwa fè pou pitit li rete an sante e l viv avèk vi l nòmal san ke l pa janm riske pran VIH la. So nou eseye eksplike moun yo l ase souvan, malgre gen de moun ki konprann, ki tande mesaj lan, men ki toujou gen de retisans kòmsi pou l di mwen menm m pa pral nan bwè vè nan vè avèk moun ki gen VIH, m pa pral chita bò kot moun ki VIH, men gen anpil moun nan popilasyon kounye a ki kòmanse pli toleran avèk kesyon sa. N ap raple n ap swiv setyèm edisyon Enfo VIH Sida, e jodi a se madam Novia August n ap resevwa sou sijè fanm ayisyèn fas ak epidemi VIH Sida a. Lòt kesyon n ap poze, se pa rapò ak kanpay Egal E a. Èske o nivo de òganizasyon, fanm w ap rankontre yo, èske yo reseptiv pa rapò a kanpay lan, èske yo aplike mesaj yo? E byen si, nan, paske nou gen akoz de selil e PVIH ke nou genyen yo, se plis medam sa yo ki ap veyikile mesaj lan nan mitan yo e avèk e nan popilasyon an tou. Paske gen de fanmi ki gen moun lakay yo ki VIH, moun yo sou medikaman, yo pa menm vle kite moun konnen. Men kounye a, lè moun nan vin konnen ke depi ou endetektab, ou pa ka transmèt mesaj, ou pa ka transmèt VIH lan, kounye a moun yo vin plis anklen pou yo sipòte PVVIH yo gen kòm pwòch yo, etsetera. Paske nou asire nou ke medam yo, yo sibi le mwens de vyolans posib, e mesaj sa a, m panse se yon mesaj despwa tou, ke li ye pou moun ki pa gen, ki p ap viv avèk VIH la. Paske kounye a nou jwenn tou, gen anpil nan jèn yo ki plis ou mwen reseptif pou yo gen de relasyon sewodiskòdan. Paske yo vin konprann ke menm si ou menm ou enfekte, depi ou swiv regilyèman tout tretman ou, ou pran medikaman w a tan, ou pa fè okenn neglijans, mwen menm m pa gen okenn risk pou transmèt mwen bagay lan. Paske pou transmèt mwen VIH lan. Paske nou konnen ke, jan nou di, E egal E se endetektab, se entransmisib. So kounye an sa, menm si se yon ti jan poko fin klè pou tout moun, men majorite estrikti ke n ap travay avè yo a, yo afon nan transmèt mesaj sa. Madam Augustin, èske o nivo de Refuge des Femmes d'Haïti, nou kòmanse ap sansibilize moun yo sou kesyon PrEP la? Bon, pou PrEP lan, nou genyen de jèn ki pran fòmasyon avèk FOSREF. Okontrè, nou an pou pale avèk FOSREF pou nou wè si nou kapab genyen de sant de distribisyon de PrEP epi pou, paske nou vle genyen yon estrikti konplè ki pou sipòte medam nou yo. Paske medam yo, lè yo antre yo anndan yon òganizasyon, yo santi yo mye pou yo eksprime yo. So, m panse ke, paske antanke fi, lè ou ale nan, gen de kote ou rive nan yon lopital, moun yo ap di w Jezi renmen w, e pa bagay sa yo pou w ap pran, paske gen de medikaman depi moun nan vin pran yo gentan konnen se paske w nan vi de debòch. Men nou menm, tolerans ke nou fè youn anvè lòt, paske lè w parèt, sitou pou medam trans yo, lè w vini epi se yon lesbyèn k ap sèvi w, k ap, kòmsi lè konsa y ap bay blag, epi y ap fè distribisyon medikaman, y ap eksplike, o men ki efè m te sibi, men kòman bagay la trete m, men kòman efè segondè yo ye, etsetera. So moun yo, yo vrèman retwouve yo nan mitan, nan òganizasyon an. Men pou le moman, nou poko fè distribisyon an, men nou fè sansibilizasyon toujou sou PrEP. Pou n fini, Madam Augustin, n ap ba w opòtinite pou adrese w dirèkteman a tout moun k ap swiv ou ya, tout fanm yo, pou bay yon mesaj trè fò. Alò, mesaj enpòtan ke nou vle voye bay medam yo sitou, se fè yo konnen ke se VIH lan pa yon fatalite. Menm jan avèk lontan, lè yon moun ou gen VIH, ou konnen ou te kondane, men kounye a avèk efò ke Fon Mondyal avèk ONUSIDA ap fè, yon moun k ap viv avèk VIH, se yon moun nòmal menm jan avèk tout moun. Se yo bezwen sipò paran yo, pwòch yo, zanmi yo, e patenè yo tou, ki pou ede yo kenbe nan kesyon medikaman. Men pou jèn tou ki pa genyen VIH la, m panse ke li vrèman enpòtan pou nou pa kite yon minit de plezi vin mete nou nan yon sitiyasyon ki pa swetab. Paske tout tan ou ka pwoteje tèt ou, lè w gen yon patenè seksyèl, li enpòtan pou n al fè tès regilyèman. Paske moun nan gen dwa gen VIH lan jodi an, li si w al fè tès la nan demen, ou p ap wè si l genyen l nan san l, paske w ap bezwen omwen yon 3 mwa pou yo detekte l nan san l. So, l toujou trè enpòtan pou nou itilize prezèvatif. Sitou jèn yo, m konnen ke yo pa vrèman two fidèl, e nou ka konprann sa paske, bon, se la réalité du pays. Men, lesansyèl se ke pa neglije itilize prezèvatif, ke se fi ou ye, lè ou avèk patenè w, ensite l mete prezèvatif. Afè moun yo ap di w po pou po a, se yon mit ke l ye. Paske bagay la se pa ti latèks lan ki pral diminye plezi an lan, men se pwoteje tèt ou paske lavi li mye ke tout bagay. Se sou mesaj sa a nou mete fen a setyèm edisyon emisyon Enfo VIH Sida. N ap remèsye madam Novia Augustin ki te reponn a envitasyon nou pou te vin pale nou de pwoblèm fanm ayisyèn yo fas ak epidemi VIH Sida. Mèsi tout moun ki t ap swiv. A la pwochèn. Avèk ARV, anti-retwoviwo, n ap kenbe la, n ap kenbe fèm, n ap kenbe di, yeah. Avèk ARV, pasyans, pèseverans, n ap kontinye viv lanmou, n ap kontinye viv lavi. Avèk ARV.